moun ou pa enkapab, yo di w konfliktyèl. Mwen menm, mwen toujou di sa, m se yon pratikan ar masyo. Tout moun konnen, se pa yon may pou pèsòn moun. M p ap asepte pran bagay pou pèsòn moun. Moun ki pa vle, ki responsab la, m ap denonse l, kèlkeswa le pri peye. Donk, brèf, e kontra e Coamco an, tankou ki k ap fasilite nou fè wout nasyonal e de e Kan Kòk vè Vodrèy lan, li nan kò Kou Siperyè dè Kont. Poukisa yo pa siyen l? Pèsòn moun. Lè yo pa vle siyen l, y ap vin a tout kritè. Ann Ayiti, lè yon moun gen yon pouvwa, li vle montre w pouvwa l, l ap vin a tout bagay li siyen l. E li gen de bagay ki siyen, lè w wè feblès ki gen ladan yo, franchman ou di kòman yo fè siyen. E se bagay sa mwen menm, m ap pran responsablite l. M konnen yo prè pou yo fè m peye l chè. Nader Paquier, ou mèt kwè m, pou defann peyi sa, lè Desalin t ap lite, l konnen l te ka peye l chè. Li peye l chè, m pa kwè li regrèt. Tousen Louvèti te konnen li ka peye l chè. Lè li peye l chè, m pa kwè l regrèt. Lach yo pa gen plas pou yo ankò nan peyi an. E premye moun k ap make nou anndan peyi an, se pwòp Ayisyen parèy nou. Mwen swete kontra sa, si yo vle, bon, si yo vle, paske si yo pa vle, yo gen dwa, gen kouray pou yo pa siyen l. M p ap met ajenou devan pèsòn moun pou siyen yon, pou apwouve yon kontra pou mwen. Paske m pa gen okenn enterè avèk yo, sinon enterè peyi an. M pa gen okenn enterè devan okenn founisè, m pa konn al mande yo, ni mande yo avantaj. Nader se yonn nan moun ki ka kanpe l di l. M pa mande okenn moun avantaj, restoun anyen. Sèl sa m mande, m pa ka nan tèt peyi a, nan ministè travo piblik pou m kite peyi a nan eta li ye a. Se sa m mande. Prezidan Jovenel rele m, li di m ede l m kapab. M ap fè tout sa m kapab. Men gen yon seri de moun, m ap denonse yo kèlkeswa le pri peye. Menm si m peye l pli chè ke sa y ap peye an. Paske malonèt pou jan w ap antre Okap pou wè l ye la pou yon kontra nan men yon moun ou pa siyen l. Li malonèt. E moun Okap fò yo konnen l tou. Se pa Leta ki pa kapab. Se pa kòb la nou pa genyen. Nou pa ka repare l san ke yo pa apwouve l pou nou. Kòb lan la. Donk mwen di li pou nou pa konnen, m vin Okap jodi an. Jodi an jedi sen. Mwen vini m pran depi yè m nan lari, m te nan Nòdwès, m te nan Latibonit. Jodi a m nan Nò, m pral nan Nòdès. M ap denonse vagabon nan.